eng, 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 eng. Nou wè? L ap danse epi l ap kase gwo kout ri ankò. Salut mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout trè byen gras a Dye. Saluda bebe, saluda. Mes amours, mes amours, sa fè lontan nou pa janm wè nou, se pa fòt nou, men moun nan. Toujou konnen se moun sa, men li, men chèf la, se li menm ki fè nou pa ka wè nou. Nou pa ka fè videyo. Mesye menm di l ap manje pen ak manba. Men sa tèlman ti zè pen ak manba m pa ka, m pa ka konprann bagay sa menm. Wè bebe timoun, li fin granmoun sou mwen la. Men pitan, men, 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 men ale, ale. Mes amours, mes amours, kòman nou ye mes amours, m wè nou pa patisipe nan giveaway la, si nou pa patisipe, nou pap ka fè anyen, sa vle di si pa gen patisipasyon, pap gen giveaway. Saluda bebe. Eey! Hola! Como están? Kòman nou ye? Cheri m yo pa ezite al swiv mwen sou TikTok, paske m reaktive nan TikTok. Nou konnen YouTube ak TikTok pa menm paske lè yon moun fè yon video sou YouTube li gen anpil travay pou fin fè video a apre sa pou travay video a TikTok li ou ka fè video ou ka fè 40 video nan yon jounen 15 segond 60 segond ki pa menm bagay la sa vle di mes amours nou ka swiv mwen sou TikTok pou nal distrè nou map pot anpil bèl ti video pou nou pou nou ka griyen dan nou. Gen anpil bagay nou ka pa konnen de Camille men si nou rive sou TikTok nap konnen egzakteman kiyès ki Camille. Map kite link lan anba videyo a pou nal vizitem sou TikTok. Men li wi timoun, se konsa chak jou. M pa kapab, m pa kapab, map voye ban nou. Humm. Mesye men di lap bere pen ak manba la papa. Ah, fèt sa kap fèt, sa kap fèt, wi mwen yo, nou pa ka wè vizaj la non. Nou pa ka wè vizaj. Non, nou pa abòne. Moun yo pa abòne, yo pa voye moun vizite nou pou yo patisipe nan giveaway la. Sa vle di mezanmi nou pa ka fè anyen. Lè nou kapab, nou ka lage yon ti videyo, n ap lage l. E n ap di mèsi a tout moun ki te gentan abòne sou chanèl la depi o kòmansman, ki toujou la avè nou. Toujou la avè nou moun k ap swiv nou yo, mes chéris. Mèsi, mèsi, mèsi. E chak grenn moun ki vini sou chanèl la, n ap di w yon gran mèsi. Ou p ap regrèt paske w vin nan fanmi sa. N ap pote videyo pou nou, men nan jou la, nou pa tèlman gen tan avè bebe. M plis fè videyo mete sou TikTok paske yo pa pran tan, konprann sa m te jan m te di nou avan. Men sou YouTube, l ap difisil nan moman la pou m fè videyo paske li mande anpil travay. Ay, wè, l ap gaye, l ap gaye bèy la. L ap cha, men li, men li, men li, men li, men li. Men li, men li. Ven acá, ven acá. Ya. Aki. Ale, moutre moun yo, moutre moun yo konn rale, wi. Ale. Vamos, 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 vamos. Vamos, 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 vamos. Moutre moun yo. Ale, pitanm. Ale. Epi m ap di nou cheri m yo m tèlman kontan bebe resi manje paske m te ba bebe sèl lèt manman. M gen yon ti videyo m te fè pou nou, pou m montre nou kòman m te konn rale lèt. M toujou rale lèt pou bebe, pou l kapab bwè nan bibon. M gen m mete videyo sa pou nou trè pwochènman pou nou kapab wè kòman mwen rale lèt pou bebe. Sa vle di timoun, li trè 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 enpòtan, li mye tou si ou gen yon bebe, ou ba l, ou fè mama pou li jan yo di bagay la, ou ba l lèt 6 mwa. Ou pa bay anyen ke lèt manman, ou pa bay dlo, ou pa bay anyen, anyen, anyen. Lè i gen 6 mwa a, ou tann 3 jou oubyen 2 jou aprè, aprè 6 mwa a, ou bay, ou kòmanse bay ti manje. Sa vle di nan dejne a, nan dine, nan soupe, ou fè 3 jou ap bay menm manje a, menm stil manje, ni nan dejne, ni nan dine, ni nan soupe. Pou kapab wè ki reyaksyon l ap genyen li menm, si l ap renmen l nan 3 jou a, kòman l ap reyaji lè l ap manje. Se yè m kòmanse ba bebe manje mezanmi m tèlman sezi lè bebe ap manje manje a l ap rale kiyè nan men m. Sa vle di mes amours l ap trè trè enpòtan si yon manman chwazi ba yon timoun lèt 6 mwa k ap soti nan tete l sa vle di se yon te m te ka di w se yon pi gwo kado ou te ka fè yon timoun lè w chwazi bay lèt manman diran 6 mwa aprè 6 mwa sa cheri Ou ba pitit ou, ou kòmanse bal bal manje li sipoze manje. E mwen menm, map toujou bay lèt manman, m pap janm bay lòt lèt. M pap janm bay lòt lèt. Nenpòt sa map fè pou li a, se lèt manman map rale pou li pou m ka mete nan sa map fè pou li a. Si map fè labouyi, si map fè avwàn, nenpòt sa map fè a, map rale lèt la pou m mete l ladan pou li. M pap bay lòt lèt, m pap bay lèt atifisyèl paske tout tan ou fè pridans, tout tan ou evite yon seri de bagay, pito ap pi an sante. Se konsa cheri m yo. Danse pou moun yo. Li gon ti mizik lò li tande mizik sa mezanmi. Pa gen moun ki ka kenbe bebe non. Danse pou moun yo, danse pou marenn ou ak parenn ou. Nou wè moun yo. Ah. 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 Lòt jou fèt ou bezwen pale, kisa w ap di m la? Eh. Eh. Men l ap gade nou. Eh. Pale ak moun yo. Eh. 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 W ap gade papa w pi gwo ri ti papa w nan manje pen ak manba non. Pase mesye sa tèlman renmen pen ak manba m pa ka konprann bagay sa. Se yon bagay, se yon ka grav. Nou mèt rele l nèg manba a. Nèg pen an. Nèg pen ak manba, li pa tou bon ankò. Nèg pen ak, oh, mwen cheri m pa konnen konbyen bagay ou renmen menm non. Ou tèlman tizè gon bòy, ou tèlman tizè pen. Depi mesye sa pa gen pen lakay la timoun, tètè cho. Tout bagay konn fèmen, li pran fè wonn pou li chache kote li jwenn pen pi. Sa vle di kay la pa ka pa gen pen menm, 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 menm. Sezi. Hey! Se yon ka grav wi timoun. Antouka, pen, papa pen. Pen. Baby Daylen! Bon non mes amours, m di Bondye mèsi paske se yon gras. Se yon gras paske ba timoun nan tete 6 mwa li pa fasil ditou, m pa konnen konbyen soufrans m andire lè m t ap premye ba bebe tete timoun. Soufrans m andire paske nou konnen se premye pitit mwen epi jan bagay la te fèt ankò a se yon ka grav wi. Lè bebe lè bebe fenk ap tete m kriye tankou timoun piti 2 ran dlo 2 ran larin. M gon moman m fè m fè prèske 2 semèn depi m ap ba bebe tete se kriye m ap kriye e m oblije fè l paske se li pi manje m pa ka pa fè l. M fè sakrifis la m oblije soufri pou li pi ka manje. Paske se mwen pou ki bay manje a, sa vle di si m pa soufri li pap ka manje l aprè li soufri tou. Sa vle di se konsa. M di Bondye mèsi paske li te ban m fòs, kouraj, m te andire 6 mwa, 6 mwa a resi rive, timoun m tèlman t anvi 6 mwa sa rive. Lè m fenk ap ba bebe tete, m ap di kilè 6 mwa sa ap rive. Epi men 6 mwa a rive, m di Bondye mèsi. Wè, timoun la ap danse, depi w ap fè sa fò l ap danse. Nou wè? L ap danse epi l ap kase gwo kout ri ankò. Mezanmi gad on timoun mesye. Hey! Depi l ka tande mizik. Ou pa pran sa lwen non. Humm. Konta manman y wi, konta manman y pran sa wi. Humm. Konta manman m pran sa wi. Konta manman m pran sa wi. Konta manman m pran wi. Manman m se komedyèn li ye wi. Ban m ban nou blag. Jou bebe premye ri, li te nan m'en papèy. Lè bebe ri papèy ta fou nan kay la. Lè bebe ri ansanm avèy. Bon non, i ri konsa, men li konsidere se ansanm avèy i ri, ou konprann lè timoun nan pa gen lespri. I just fè jès la. Mezanmi papèy ta fou nan kay la. E kounya bebe fin granmoun tout jounen lap ri, lap bagay, m di Bondye mèsi tou. Paske li toujou djanm, li toujou ap jwe, li toujou kontan. Manje pa k man bon nou. Tizè. Depi wè lap manje pen ak manman li bliye si m te la li bliye si bebe te la. Nou tande? Mes amours vizite m nan tiktok nap telman renmen video nap renmen yo e nap vin ak plis video toujou. Men ey pwen ey pwen ale ale enhen ale. Sa vle di mes amours se konsa m te vle fè ti video a pou nou. Wè kòman Nandy ap fè bri la li wè map fè yon video mezanmi gade koze. Mes amours se konsa nap kite nou la se te yon plezi di moun yo tchaw. Tchaw Nap wè nan yon pwochen video mes amours konnen ke LC family renmen nou anpil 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 menm si nou pa tande nou menm si nou pa wè nou fasil nou toujou panse a nou genlè se nou k pa panse a LC family paske nou pa vle fè travay la sa vle di si nou pa patisipe pap gen giveaway lè nou chwazi patisipe nou vle nou fè giveaway la se nou kap mande li ok mes amours sa vle di cherim yo Nap kite nou la, nap wè nan yon pwochen video. A la pwochèn! Tchao! Ou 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 ou! Lap di tchao, lap manje pen ak manba. Hii! Tchao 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 tchao. Se paske m tonbe.